Bonjou, bonswa, tou depan de lè mesaj la ap rive jwenn ou. E non pa m se Widnerson. Maten an mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou konsènan de Ayiti, Sendomeng. Kisa m vin pale? Souvan anpil Ayisyen di ke Sendomeng pa bon. Men m vin di w sa w wè avèk sa yo di w se de bagay diferan. Donk, mwen menm mwen pase yon ti tan an Repiblik Dominikèn. Lè m ap reflechi tan m pase an Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, m wè an Repiblik Dominikèn kale Ayiti a zewo. E m konn ap di avèk kèk zanmi, le jou Ayisyen rive nan nivo pèp dominiken an, n ap gon Ayiti ki pwòp. N ap gon Ayiti nan tèt ansanm. Menm jan m sot di w, sa yo di w avèk sa w wè, sa w viv, se de bagay diferan ke l ye. Lè w pran Sendomeng, yon Ayisyen ap viv an Repiblik Dominikèn, menm jan Dominiken an al labank, li pran liy, se konsa Ayisyen an pran l tou. Men, lè w reflechi lakay nou Ayiti, w al labank, moun ki gen lajan, li pase, ou menm ki te nan bank lan, depi 8 è, depi 9 è, depi 10 è, ou la ap kanni nan liy nan, men moun ki gen lajan l pase, l al sou kès, l al regle afè l, apre sa l sòti, ou menm ou toujou still rete nan liy nan. Men, an Repiblik Dominikèn, pa gen afè Dominiken te gen lajan, Ayisyen te gen lajan, tout moun ap pran liy lan, swi de swit, jiskaske tout moun pase. Lè yon Ayisyen kanpe l ap kritike Sendomeng, se paske l pa konnen ki fè l ap kritike Sendomeng. Èske w ka imajine konbyen milye de Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn? Men si w t ap imajine, gen kèk grenn Dominiken k ap viv Ayiti. E kèk grenn Dominiken k ap viv Ayiti sa, se favè y al fè nou. E lè yo Ayiti, se pran yo pran Ayisyen travay avè yo. An verite, si se Ayiti ki te nan nivo Sendomeng, pa t ap gon grenn Dominiken ki t ap kapab viv ann Ayiti. Lè yon moun di w Dominiken s on pèp kriminèl, s on pèp ki gen lahèn, e Ayisyen? Èske w janm tande Dominiken ap batay avèk Dominiken, lari bloke, pou yon pil tan yon seri de bagay ap fèt? Men, lè w imajine Ayiti, prèske chak jou, lari bloke. Èske gen lòt nasyon Ayiti? Men non, pa gen lòt nasyon. Lè w di Dominiken se yon pèp ki ògeye, k ap touye moun, se tout peyi ki genyen l. Men lè w pran ka pa Ayiti a, l pi mal. Ayiti, lè w di Dominiken ap koupe tèt moun, e Ayisyen, e lakay nou? Ayisyen ap touye Ayisyen chak jou. Ayisyen ap rache Ayisyen. Ayisyen ap tann poud pou Ayisyen parèy li. Ayisyen ap viv la, y ap viv fresko ansanm. Piske l wè savann plis pase l, li gentan al ka dyab pou l manje l. De machann diri chita menm kote piske l wè sa gen plis kliyan, li gentan al ka dyab l al dèyè poud pou tann pou li pou detwi lavi l. Men an Repiblik Dominikèn, ou wè tout bagay dominiken yo sou ran. Dèfwa ou konn al achte nan men dominiken l pa gon bagay, li sòti l moutre w li di w men kote w ap jwenn li, men ayisyen p ap fè l. Èske nou kapab konpare nou ansanm avèk pèp dominiken an? Pèp dominiken an kale nou a zewo lontan. Lè w pale de rasis, dominiken rasis, ou se yon moun ki pa konn sa w ap di. An Repiblik Dominikèn, tout moun, shop la pou tout moun, restoran pou tout moun, makèt la pou tout moun. Men Ayiti, èske l konsa? Ayiti ou pa wè yo mete klas gran nèg, klas pov, klas milyonè, tout moun gen ran pa yo Ayiti. Gen makèt, e frekan pou yon malere ta frekan pou l ta al antre ladann. Men Sendomeng pa gen sa. Tout moun, restoran pou tout moun, makèt la pou tout moun, shop la pou tout moun. Lè w imajine w gen shop Ayiti an Ameriken w ap achte. On sèl grenn bagay konbyen mil? Èske on malere, on malerèz ka al la? Malere, malerèz la ap toujou ale Kwabosal. Èske on malere ka al Delimat pou l al fè mache? Li p ap kapab. Se la m pral demontre w rasis la. Li lakay nou, li pa lakay dominiken. W ap pale de rasis. Ayiti ou moute yon kamyonèt avèk moun nan la. Piske moun nan abiye pou yon ti kòb, moun nan pa fwote avè w. E gen moun toutan li pa jwenn plas devan kamyonèt la, li pa prale, li pito ret kanpe la nan stasyon an. W ap pale de vòlè, dominiken, gen lakay dominiken plen vòlè, e lakay nou? Bous pa ka fè eyap. Moun nan soti avèk yon bous la, yo gentan dechire l, yo friz li, yo vide l atè, moun nan pa ka al labank, al pran lajan. Mesye Domingue, konbyen fwa w tande yon moun al pran, al labank epi tout pri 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 pri, moun ap vide moun atè? Wi genyen, tout peyi genyen. Men lakay nou, li pi mal. Fòk nou wè sa. Menm jan Labib di konsa, ebyen bout bwa nan je w, epi tou w ap veye ti pay ki nan je, ki nan je lòt la. Men se de menm sa, se sa k rive Ayiti la wi. Bout bwa nan je Ayiti, epi tou wè ti pay la ki nan je Dominiken an. Dominiken an, imigrasyon se travay l ap travay. Imigrasyon konn nan lari l ap bwote Ayisyen. Epi tou Dominiken an li menm, li wè sa, l ap kache Ayisyen, l ap fè Ayisyen sin, l ap kache Ayisyen anba kabann li wi. Èske Ayisyen ta fè l? Ayisyen rive Sendomeng, li travay, li voye lajan nan peyi l. Dominiken an ba l travay. Dèfwa Ayisyen an chache Dominiken an, li di w se Dominiken an ki ògeye, se Dominiken an ki chache kont, se Dominiken an ki pa bon. Tandiske se lakay Dominiken an ye. Ayisyen rive Sendomeng, Dominiken an ba l kay pou l rete, Dominiken an ba l manje. Kòman pèp sa fè pa bon? On pèp nou konbyen milye Ayisyen ap viv lakay li, y ap travay, yo manje, yo peye kay, yo jwenn kòb, yo voye nan peyi yo, yo okipe madanm yo, yo peye lekòl pou pitit yo Ayiti. Kòman peyi sa fè pa bon pou Ayisyen? Kòman peyi sa fè pa bon? Kòman pèp sa fè pa bon? Fòk nou fè je nou klè pou nou reflechi yon seri de bagay, pou nou pa pale lèd. On pèp ki ògeye, on pèp ki pa vle wè Ayisyen, epi tou majorite Ayisyen ap viv lakay Dominiken, yo travay, yo manje, yo gen kredi, menm jan Dominiken an gen kredi a. M pase yon ti tan Sendomeng, m gon patnè m ki rele Tèlsyen, m konn ap travay ansanm avèk li nan machin. Polis la kanpe l la, epi tou l lage yon dipèso nan men polisye a. Men Ayiti ou ba yon nèg 100 goud, 50 goud, nèg la ka fiziye w sou volan an. Tout sa yo, fòk nou reflechi yo, se sa k fè m di w, sa yo di w avèk sa w wè se de bagay diferan. Lè w pale Dominiken touye Ayisyen, èske Ayisyen pa touye Dominiken tou? Dèfwa goumen an konn pete, se pa Dominiken ki rann kont goumen an pete, men se Ayisyen ki chèche goumen an. Lè w parèt nan konstriksyon Sendomeng, se Ayisyen ou wè k fè konstriksyon. Sa k bòs, sa ki mannèv, sa ki fòmann. Ayisyen, ou wè tout valè Ayisyen. Ayisyen ap travay nan gran restoran, Ayisyen gen kay, Ayisyen gen biznis, Ayisyen gen kòlmado nan Sendomeng. Kòman fè, kòman peyi sa fè pa bon pou Ayisyen? Fè je nou klè. Ayisyen rive, li nan pwoblèm, li pa jwenn kote pou l rete, Dominiken an pran l met lakay li. Dominiken an gen kanpo l bay Ayisyen responsab li. Se vre ou pap jwenn tout Ayisyen bon. Men konsa gen Ayisyen bon, se vre ou pap jwenn tout Dominiken bon, men konsa gen Dominiken ki bon, majorite Dominiken bon. Si majorite Dominiken pat bon, Ayisyen pa tap ka rete nan tè panyòl. Men e Ayiti? Tout jounen gè. Èske w tande tout jounen gè Sendomeng? Ayisyen ap touye Ayisyen tout jounen Ayiti. Èske w tande l an Repiblik Dominikèn? Polis la kontwole al ba w kontravansyon l vle bat ou, ba w kout kò zam bò tèt ou, kase tèt ou, mete w atè. Èske w tande sa Sendomeng? Nèg la kontwole l ap moute sou ou, l ap bourade w, l ap sasinen w avèk kout baton. Ayiti kote gran nèg pile, malere pa ka pile la. Men Sendomeng pa gen bagay sa. Tout moun egal. Tout moun viv ansanm. Men Ayiti, Delimat, èske yon Ayisyen, èske yon malere ka al Delimat al fè mache? Èske yon malere ka al Delimat pou l al fè makèt? Men lò Sendomeng, kèlkeswa gran gran makèt la li ye, malere, gran nèg, tout antre ladan l, al fè tout achte bagay la menm pri, menm pèso a. Ayiti nou gen yon peyi goud, gen kote se an dola pou achte. Wè rasis la se lakay nou li ye. M ap sonje yon lè m ap sot Leyogàn m pral Pòtoprens, gon nèg m pile. Nèg la di konsa, a monchè w gen bagay nan pye w. Lè sa m gon Air Force One nan pye m, misye gon Adidas. Men si m te gon yon tenis New Balance yo nan pye m, nèg la te ka dechire m. Paske Ayiti alepòk li te konsa. Depi w pa gen bagay nan pye w, w ta pile yon nèg, nèg la ap bat ou. Nèg la ap di w ou gon bwat kana nan pye w pou sa w vin pile l. Men si w gen tenis nan pye w, nèg la gen tenis nan pye w, ou pile nèg la, w ap wè nèg la ba w akolad, nèg la di a monchè w gen bagay nan pye w, pa bezwen fatige w. Men an Repiblik Dominikèn nou pa konsa. Nou pa ka konpare tèt nou avèk pèp dominiken an. Pèp dominiken an kale nou a zewo, l ale kite nou. L ale kite nou, okontrè dominiken se fè nou anpil favè. Dominiken ede nou anpil, dominiken soutni nou anpil. W ap gade ki valè pèp ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, k ap travay, k ap voye lajan Ayiti, k ap ede fanmi, k ap ede pitit, k ap ede ti kouzen, ti kouzin, k ap ede fwaye yo. Pèp dominiken an fè pou nou. Nou pa ka ap kritike pèp dominiken an konsa. Fè je nou klè. Sendomeng kale nou lontan. Sendomeng devanse nou lontan. Sendomeng ale kite nou lontan. Fè je nou klè pou nou konprann on seri de bagay. Pa konpare tèt nou avèk Dominiken. Si Dominiken se yon pèp ki te ògeye, pa t ap ret Ayisyen nan tè panyòl. E se si byen Ayisyen tèlman byen nan tè panyòl. Ayisyen an leve l mache. Sèl pou imigrasyon, li gen kè sote. Dèfwa ou konn tande goumen, se nan kanmpo Ayisyen t nan kont avèk Dominiken. Se nòmal, se Dominiken an, si Ayisyen fè yon Dominiken parèy li, fò lòt Dominiken an leve. Ayiti se tout peyi genyen, Ayiti genyen, Ayiti se Ayisyen, Ayisyen genyen. Dèfwa ou konn parèt nan yon baz la, èske Vilaj de Dye ka moute Gran Ravin si yo pa byen? Èske Site Solèy ka al Vilaj de Dye si yo pa byen? Lè n ap pale pèp dominiken yo gen, gade, gade la Latibonit, Savyen, la Vilaj de Dye, la Gran Ravin, Site Solèy, Matisan, moun ap vide moun atè, moun ap tire moun, moun ap rache moun, kochon ap manje moun. Se lakay nou k pa bon. Se nou ki ògeye, se lakay nou rankin nan ye, se lakay nou lahèn nan ye. Nou toujou ap repete yon radòt. Ayiti te okipe Dominiken pandan 25 an. A kisa? Nou te okipe yon peyi pandan 25 an, epi se lakay li n al chache refij, se lakay li n al chache manje, se lakay li n al grate, se lakay li n al chache kras. Pran tèt nou anvan nou pale de seri tenten nan figi moun. Pran san nou. Pa tande moun ap repete nou menm n ap repete tankou jako. Gen bagay fè analiz, chache konnen yo avan nou repete yo. Jou nou rive nan pèp dominiken n ap gon peyi, n ap gon chanjman. Nou gon peyi kote gouvènman asosye avèk bandi. Ap fè krim, ap tiye moun tout lase jounen, bloke lari, enpeche malere, malerèz viv. Pran tèt nou, avan nou kritike, reflechi avan nou kritike. Pa konpare nou avèk pèp dominiken an. Pèp dominiken an son moun. Nou menm nou poko, nou ap travay, men nou poko janm ka rive nan pèp dominiken. M swete nou tande e konprann e aplike. Ke Bondye beni nou.